Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn nou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se THV Tube pou n pote pou ou yon lòt ti videyo. Jodi an nou pral ba w 7 rezon poukisa w dwe manje ze. Si ou menm ou pa t gen abitid manje ze, ebyen jodi an nou pral ba ou 7 rezon poukisa ou dwe manje ze. Jiskavan nou di w ba w 7 rezon sa, nou vle di w ou menm ki abòne ansanm avèk chèn sa, byenvni, e ou menm tou ki tonbe sou li pou la premyè fwa, n ap di w ke ou lakay ou tonbe nan bon andwa, sètadi nou pral envite w fè yon grenn bagay kounya menm, w ap soti anndan videyo sa. Anba videyo sa w ap wè gen yon sòt de bouton an rektang ki make subscribe, suscribirse, s'abonner. N ap envite w klike sou bouton sa menm kounya, klike sou li. Sa pral pèmèt ke w entegre grand famiy sa, ki se THV Tube. Lè w fin klike sou li, w ap wè gen yon ti bouton ki akote a ki an fòm de klòch. Nan bouton sa w ap wè l gen 3 opsyon ladan l. W ap wè l gen tout, all, todos. Sa pral depann nan ki lang ke ekipman w lan li menm li konfigire. W ap klike nan premyè opsyon an sa ki di tout, all, todos lan. Sa pral pèmèt a chak fwa ke nou monte yon kontni, yon videyo sou chanèl sila, YouTube li menm li pral gen kòm responsablite pou l voye yon notifikasyon ba w pou l di w gen yon nouvo bagay ki monte sou chanèl sila pou pase vizite chèn sa. Si w rive jiske la, nou di w mèsi, epi pa bliye ba nou ti pous anlè a, si w te ka ba nou yon ti kivèt, yon ti dyakout, yon ti doum like pou fè kè nou kontan, pou fè nou santi ke travay n ap fè a li vrèman enpòtan, nou t ap di w anpil, anpil, anpil mèsi. Nou te di w nan kòmansman videyo an, nou pral ba ou omwen 7 rezon poukisa w dwe konsome ze. Ze an, se yon bagay gen moun ki manje l, gen moun ki pa manje l. Gen moun gen dwa se alèji yo fè ansanm avèk ze an, gen moun depi yo fè sa yo mete ze a nan bouch yo, li gen dwa ba yo vant fè mal, gen moun se vomi l fè yo vomi. Li gen dwa gon alèji kèlkonk ansanm avèk ze a. Men gen moun depi l manje ze an, li pa fè l anyen. Ebyen jodi an nou pral ba ou 7 rezon poukisa w dwe manje ze. Premye rezon pou konsome ze, ze a se yon sous de pwoteyin. Lè nou pale de pwoteyin, ou ta vle wè enèji, sètadi ze a li menm li se yon sous denèji. Ou menm ki santi w fèb, ou pa gen fòs, ebyen konsome ze pou kapab gen enèji pou fonksyone. Ze a se yon bòn alimantasyon epi l vrèman ekilibre. Ze an pa sèlman bay enèji, l pa sèlman yon sous de pwoteyin, li chaje ansanm avèk vitamin ladan l. Sètadi dezyèm avantaj ze an gen ladan l, li chaje avèk anpil vitamin ladan l. Ki vitamin nou jwenn nan ze a? Nou jwenn vitamin A nan ze a, nou jwenn vitamin D nan ze a e nou jwenn vitamin E nan ze a. Twazyèm rezon pou manje ze, se paske pa rapò a vitamin A l gen ladann nan, li pral favorize yon bòn vizyon, sitou nan nwit. Sa di ou menm ki ta toujou vle pou toujou gen yon bòn vizyon, kòmsi pou toujou wè menm si w ta gen laj 80 lane, ebyen fè ze se zanmi w, se patnè w. Lè nou di w fè ze se zanmi w, se patnè w lan, nou pa voye w al tiye tèt ou, manje anpil ze pou w ka gen bòn vizyon. Paske tout sa w pran an eksè, li gon repèkisyon sou sante an. Sètadi, ou ka toujou pran yon ze jiska 2 ze pa jou, jis pou w kapab kenbe vizyon an wo, kòmsi pou w kapab toujou gen anpil vitamin A nan ze a. E depi nou wè vitamin E, nou deja wè kòmsi e cheve an pral jwenn yon ti bagay, po nou pral jwenn yon ti bagay. Dayè lè w konsome ze an, li vrèman, lè w konsome anpil ze, ou di mwens ou pran ze anpil, li pèmèt ke ou vin gen bèl po, li pèmèt ke cheve w vin bèl, vin plizoumwen, e pran swen, tout bagay sa yo vin plizoumwen long. Katriyèm rezon pou pa konsome ze, sètadi, si kòmsi ou ta deside kòmsi fè ze se manje w sèlman, ou leve w manje yon katon ze chak jou, ebyen l p ap bon pou sante an, li kapab leve nivo e kòmsi ogmantasyon de risk pou l fè w vin devlope sa yo rele maladi kè a yon sèten tan. Sètadi se pou rezon sa, ou pa fèt pou konsome twòp ze. Ou kapab pran yon ze pa jou, jiska 2 ze. Men pa ale odela de youn ak de ze. Si w ale ou kòmanse ap abitye kò w ap manje yon douzèn ze pa jou, ebyen sa ap vrèman fatal pou ou. Ke selon chèchè yo, yo fè konprann lè kòmsi ou konsome ze a an eksè, li ogmante risk pou fè w devlope maladi kè. Ou menm ki te deja kòmsi swa w te malad nan kè, epi w wè ou kòmanse vin ap manje ze e pa pil e pa pakèt, ou deja wè kòmsi se ou menm k ap detwi sante w ankò. Poukisa yon moun pa ta dwe manje ze leswa? Rezon an senp, se paske lè ou manje ze a leswa, ou gen dwa vin gen pwoblèm endijesyon. E depi w pa dijere, ou deja wè kòmsi pral gen balònman. Lè nou pale de balònman, ou deja konprann sa nou vle di an. Non sèlman w ap gen balònman, ou pral retire, ou pral ote vye gaz. Lè nou di ote vye gaz, ou gen dwa retire vye gaz pa ba, konsa tou gen dwa retire vye gaz nan bouch ou tou. Kòmsi evite konsome ze leswa pou w pa gen pwoblèm endijesyon. Èske l bon pou toujou kòmsi konsève ze nan frijidè oudimwens nan frigo? Non, li pa bon pou konsève ze nan frijidè oudimwens frigo. Li toujou bon pou konsève ze a nan yon tanperati ki plizoumwen nòmal. Lè w mete ze a nan frijidè a, Lè w mete ze a nan frijidè oudimwens frigo a vin gen posiblite pou l devlope bakteri, e bakteri sa yo kapab koze maladi sa ki rele salmoneloz la. Nou pou evite sa, kidonk toujou konsève ti ze w nan tanperati ki nòmal, ki pa anndan frijidè. Jan m te di w nan kòmansman videyo an, li pa bon pou w konsome ze an eksè, sètadi lè w pran ze a an eksè, l kapab fè w vin devlope maladi nan kè. Se konsa tou lè w pran ze a an eksè tou, li kapab fè ou vin devlope kolestewòl pa laswit. Kidonk, ou menm ki deja soufri kolestewòl, n ap mande w pou evite konsome twòp ze. E ou menm tou ki pa vle devlope kolestewòl tou, evite pran twòp ze. Nou di w, kantite ze ou kapab pran pa jou se youn ou de. E si tankou ou pran ze jodi an, ou kapab toujou kite yon lòt, yon jou oubyen de jou pase jiskaske lè w al rekonsome ze ankò. Kidonk ze a pa tèlman bon pou pran an eksè. Sèt, nou te di w kòmsi lè w pran ze a, li ba w enèji, li pèmèt ou gen fòs pou fonksyone. Nou di w ze a li gen vitamin A ladan l, li gen vitamin E ladan l, li gen vitamin D ladan l ki vrèman bon pou kò a. E nou ba w anpil lòt benefis ke ze a li menm li gen ladan l. Ze a lè w pran l tou li gen yon asid amine ladan l ki se tirosin ki plizoumwen aktive sistèm de motivasyon lakay ou. Sa se lè ou konsome ze a, ou jwenn asid amine sa li menm ki se tirosin nan ki aktive sistèm de motivasyon lakay ou. E ze a li menm li genyen, li regilarize sistèm iminitè ou. E lè kòmsi ou pran ze a pa rapò ansanm avèk vitamin D ki ladann nan, lè fini tou ki pral pèmèt gen 2 newotransmitè ki nan kò a ki se dopamin ansanm avèk sewotonin ki vrèman bon pou fonksyònman òganis lan. Ebyen se tout ti bagay sa yo nou te pote pou ou de ze. Vrèman bon ki pral itil ou. Ou gen dwa gen ladan ou te konnen, konsa tou gen ladan ou gen dwa pa t konnen. Si w te twouve ke ti enfòmasyon sa yo te itil, n ap mande w pou pataje enfòmasyon sa yo avèk yon fanmi, yon zanmi, konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa li rive pli lwen. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Si w poko abòne, n ap envite w fè sa kounya menm. Epi pa bliye ba nou ti like lan, ba nou ti pous anlè a, sa ap fè kè nou kontan pou n al chèche plis enfòmasyon pou n pote pou ou.